Demen si Dye vle ap fè m 3 mwa depi m kite Chili, m pran wout lan. Demen si ap fè m kite 3 mwa depi m kite Chili. Difikilte nou pèdi nan wout. Yo vyole timoun, gon timoun 13 an m pran wout lan ansanm avè l, chans pou mwen yo pa vyole l. Men Bondye fè m rive. Lè m rive, lè m rive Meksik, m pran pou m ale sou fwontyè a. Imigrasyon voye m tounen. Avan sa m chita bò lakay mwen. Imigrasyon pran m, l al mete m sou Gwatemala. Mwen tounen, mwen pran wout lan. Imigrasyon pran m, yo mete m Meksiko. Yo ban m yon papye, papye a di konsa, m gen 30 jou pou m fè nan peyi a. Epi m pran wout la, m ale nan fwontyè a. Mwen rive depi madi pase. Lè m rive madi a, samdi yo rele m, nimewo m nan rive, yo rele m. Mwen, yo voye m nan yon prizon. Yo gentan fè dosye pou mwen. Yo pran 10 dwèt mwen. Yo pran 10 dwèt mwen, yo pran foto m fanmi. Yo pran foto timoun mwen yo. Hein? Yo fè m siyen tout bagay. Men pou ki rezon? Yo transfere m nan yon lòt prizon, yè swa byen ta, bò zòn 10 è di swa. Yo fè nou konnen ke se kay, lè w fin nan prizon, yo pral mete w kay yon pè, epi pou pale avèk fanmi w, pou yo achte biyè voye pou w pou al kote w prale a. Yo fè nou konnen se kay pè yo pral mennen nou nan nwit lan. Yo mete yon pakèt moun devan nou, tout Ayisyen soltero yo. Yo mete yo nan yon avyon, apa nou menm fanmi an, nou prèske 50, plis ke 50 fanmi. Timoun ki fèt Chili, timoun ki fèt Brezil. Yo pran nou, yo mete nou, yo al mete nou nan yon èpòt, yo vin mete nou Ayiti la. Parèt nou parèt Ayiti, kisa dirijan Ayiti yo fè? Yo lonje 300 dola ba nou. 300 dola ayisyen pou nou pran machin. Pa gen yon akèyman. Ki peyi sa n ap viv la? M regrèt ke m te ayisyèn. E sa m t ap di?